Michel te nan MOPOD. Nou soti nan MOPOD, nou tonbe nan Sektè Demokratik ansanm a André Michel. Tout batay nou fè yo, nou fè yo bò kote André Michel. Se sezi m sezi wè, André Michel, Marjorie Michel, Ricard Pierre, plizyè lòt moun ankò, yo te nan lojik, y ap byen manje avèk Ariel, y ap byen bwè, tout militan yo lage nan lari. Nou t ap pase yon woulo sou li, m pa kache di w sa. Se pa paske André Michel pa t yon kamarad politik non. Se paske li double tout kamarad politik yo. Lè l fè afè pa l, lè l fè afè pa l, menm pa nan bagay pou fè kache voye wòch. Ou pa ka al manje, w ap bwè, w ap pran plezi w, epi nèg, pou yo di w bon militan, fò soulye nan pye w ap chire. Fò si m gen tenis sa nan pye m, yo p ap di m bon militan non. Tenis mwen pa ka pote yon bò, li pa mande sigarèt, yo p ap trete m bon militan. Tan chemiz sou mwen la yo la, yo p ap trete m bon militan non, paske m gen la. Y ap di, a misye, yo ka voye lòt militan vin atake m. Mwen menm, m ka mete yon defi. Pou yo di m lè m t ap batay kont Jovenel, kont Martelly, ki kote m t al dèyè manje l yon bwat. Kounye a nèg sa yo vin chèf, pandan yo vin chèf la kounye la, y ap trete militan de bandi, y ap akize militan pou yo sa ret fè tout bè yo sou yon pouvwa. N ap di popilasyon an, sèt fwa si, batay la pral deklanche. Avèk tout ekip ki te nan lari, tout ekip ki t ap batay, lè nou te kanpe dèyè do André Michel, ki te bò kote nou, ki te di nou, mesye, malere malerèz pa ka nan fèt la, nou te tande pawòl li te di a. Kounye a li menm, chak ane li k nan fèt. Sa vle di chak ane se ekip pa l la k nan fèt. Sa vle di nan jou k ap vini la yo beton an pral cho? Beton an pral cho. Mande André Michel kilè te eli kòm kazèk menm. Mande l kilè menm yo ta nonmen l kòm minis. Kounye a li menm gen tout patènite sa yo. Sepandan, André Michel te konn di, Jovenel fè pa ka fè pati solisyon an. Si André Michel fè 2 zan kèlke mwa l ap koupe rache san militan yo, san nou menm, san sektè lajenès la, san mwen menm se Lati Jean Renòl, gen blan Basya ki te konn bò kote w ap gade nan malere malerèz pa nan fèt la, w ap wè se foto nou k bò kote André Michel lè l t ap di sa. Jounen jodi a, nou met tèt nou deyò pou n di non avèk gwoup moun sa yo. Sa k t ap fè Montana a, se kote pou nèg t al manje, t al bwè. Se pou lagalri. Nou menm pa gen anyen k ka soti nan sa k te gen Montana a. E sa k fè n te moute pou n al di André Michel, sèt fwa si n ap met pye nou atè. Kòman w ta konprann? Sorel Hyacinthe, nan Jeremi, tout sa l pran l pran l pou la madanm ni, li nan negosyasyon pou kiyès? Pou pèp? Kòman w ta konprann? Alix Richard, le famille de Fusion, moun sa yo, tout sa k gen nan peyi Alix Richard kontribye ladann nan kraze tout bwat leta, Alix Richard m di w. Kòman w ta konprann? Edmond Supplice Beauzile, tout pouvwa k pase, li prezan nan pouvwa sa yo. Ki di se sosyo demokrat. Kòman w ta konprann sa? Kòman w ta vle pou asepte André Michel ki genyen 3 ou 4 moun k ap mache avè l nan tout batay nou ta fè depi m konn André Michel e mwen k ap pale a Senatè Jean Renòl. Youn ladan yo direktè dinite, youn ladan yo direktè lotri, youn chèf kabinè tou le 2. Poukisa? Ban m site non l. Nou gen Wench, Luc Wench ki nan dinite, nou gen Pierre Richard, Pierre Richard ki nan dinite, Luc Wench ki nan lotri nasyonal. Enòl Floristal. Nou te konn ti kal estim pou Enòl Floristal. Nèg sa yo gate Enòl. Fò m di l konsa. Yo vin gate Enòl Floristal. Menm jan avè yo. Mezanmi, fò w pa fè moun militan konprann. Fè politik pou yo, yo menm pou yo rejwi. N ap di avèk Ariel. Li gon sèl bagay. Gen chita pale k ap fèt wi, men li pa ka fè chita pale avèk nèg sa yo ankò. Se pa sa, 7 fevriye l ap bay talon l. Li pa ka chita pale avèk nèg sa yo ankò. Se avè nou pou vin pale? Ban m di w pawòl. Batay la se militan ki te fè l anndan peyi a. Peyi rive nan yon kriz. Pou nou chita pale, fò w ka chita ansanm avèk òganizasyon sa yo ki t ap fè batay nan peyi a. Bèlè, Maya, Solino, sa André Michel di pou yo? Lasagne sa l di pou yo? Te kontribiye nan mete barikad nan tout zòn sa yo ki pèmèt kounye la gen gang tout kote sa yo. Gen de moun yo ta vle fè pase kòm gang. Depi yo gen pwoblèm avèk militan mwen yo tou fè l pase kòm gang. M ap tou di sa devan laprès. Wè mwen menm. Men ou sot di l la tou, anpil militan rantre nan gang paske. Kounye la, kounye la, kounye la. M ap tou pale devan laprès, m ap di sa. Wè mwen menm se Nati Jean Renòl. M pa gen kenn demele avèk lajistis. E sa fè mwen batay sa m pral mennen l. M ap mennen batay la, depi kote André Michel kanpe, m ap la pou m mande sa l vin chache. Ebyen kote André, Marjorie Michel kanpe, fò m mande sa vin chache paske lè l t ap pale nan zòrèy mwen, li te di m malere malerèz pa nan fèt, mwen m ap gade ane sa si m pa ka pa nan fèt. M ap gade pou m wè si de militan politik p ap nan fèt ane sa. 7 fevriye k ap rive la. Men André Michel di Ariel ap rete, se li k pou fè eleksyon. Non, André Michel pa ka di Ariel ap rele, ap rete. Se nou, sektè jenès, lòt òganizasyon, e lajenès ki devwe anndan peyi a, ki pa gen ni madanm yo Etazini ak pitit yo, pa gen ni fanm Sendomeng, ki pa gen ni fanm e Kanada, ki pou di si Ariel ap rete. Pase ki sa l ye? André Michel kot madanm ni ak pitit li ye depi lè batay la te kòmanse? Ou ka di m, kote yo te ye? E lòt bò yo te ye wi. André Michel ap viv pou kò l, li pa gen madanm ni vrèman vre, si l ta marye a yon fanm nan kay. Se plezi l ap pran a ti boubout li. L ap pran plezi l. On homme de plaisir André Michel ye wi. Kòman ou ta konprann? E wench, li kwench. Madan li kwench pa isi. Ki André Michel? On nèg ki di la di swadizan direktè lotri nasyonal, l ap mache yon boutèy kleren anba bra l. M bwè kleren tou mesye pou n pa vin di e si misye pa bwè kleren. Wi m bwè kleren. Men si m ka gen yon ti direktè sou mwen, pou m ap mache, tout nan 40 B. Yon boutèy kleren anba bra m, m ap mache bwè, fè krèy tout kote non. Sa men se sa m di, m gen kèk tan m t ap joure Ariel, mwen vin sezi. M pa di m pa joure l ankò non. Mwen vin kòmsi m vin wè se ekip moun sa yo, Marjorie Michel, André Michel, Edmond Simplice Beauzile, Samuel Hyacinthe ki kenbe Ariel an otaj, ki pèmèt popilasyon an pa ka rale yon souf. N ap di Ariel, si tout fwa li vle pou gen yon negosyasyon ki fèt tout bon, dwat, moun sa yo pa ka la. Kòman w konprann? E gato a dwe separe. Non, non, nou pa vin pale gato dwa separe. N ap pale de yon ekip paske nou pa t janm nan gato nou menm. Nou fin fè tout tan n ap batay, nou pa t janm nan anyen. E pa la n te toujou ye, la n te toujou ye wi. Nou pa t janm nan anyen. Se paske nou pran pozisyon nou aklè antanke kòdonatè sektè jenès. Mwen raple nou, mwen te pòtpawòl baz Monfòd sou Klere Je Ayiti lè sa André Michel te la avè m. Nou soti la n al nan sektè demokratik ankò, André Michel toujou la. Nou chita dèyè do l, n ap goumen ansanm paske nou te kwè nan ideyoloji, se yon batay nou t ap fè pou peyi. Men se pandan moun sa yo pa t ap fè batay pou peyi, y ap abiye an fanm, yo pral pran kòb nan men Jovenel. Ban m aprann nou sa. Nou chita la gen nèg ki vin dèyè nou la wi. Nou di non n ap fè yon batay. N ap fè yon batay. Ou konprann mwen? Sa fè m rezève m ledwa m pa site non nèg la. Se paske an politik fò gen prensip. N ap fè yon batay. Lè n ap fè batay la, apre n pral aprann nèg sa yo gentan chita fè tout demagoji yo. Tèt kana k te moute a. Ou konn sa lè yo aprann yo wè m pa nan tèt kana. Y al fè divèsyon, yo fè menm militan parèy yo. Militan pa yo ap mache di m nan tèt kana. Mande m kiyès ki te moute tèt kana m pa t konnen. Apre m al konprann se negosyasyon t ap fèt. Enteryè te pou yo l te ye wi. Majori Michel André Michel tout nèg sa koupe rache. Nèg sa yo, depi yon militan pa sèvi a 1000 goud a 500 goud, yo pa zan zanmi avè w. E sa fè militan k al pran 500 goud, 1000 goud nan men André Michel m ap di yo resezi yo. Resezi yo, paske yon batay pa ka rezime a 1000 goud a 500 goud. Pou fè tout tan sa w ap batay anfas yon prezidan ki te eli. Fò n rekonèt sa, menm si l pa t gen majorite, lè m di w majorite popilasyon an, men l te eli kantmenm. Li te eli. André Michel te toujou ap di, moun sa, misye pa gen dwa, kòman fè André Michel gen dwa la? N ap di batay la ap kontinye. E pou n tèmine, n ap di lavi m sou kote André Michel. Paske gen de moun k ap zanmi m, k ap pale avè m, k ap di m, selon sa k ta genyen, nèg yo ap fè konplo pou yo asasine m. Ke m prè, ke m konnen m pa vin fè matisan la. M prè m ap tann André Michel avèk tout ekip li yo, avèk tout moun k avè l yo, tout moun sa yo, n ap di nou pa ka ret konsa nou menm. Se Senati Jean Renold, kòdonatris sektè jenès. Pitit pèp la.